Bonjou, bonswa. Sa depan de lè nou pral gade videyo sa. Mwen salye tout moun. Mwen salye nou nan non Jezi. E kote nou pral fè yon ti pale sou Ayisyen k ap pase mizè Sendomeng. Dèfwa, nou wè moun, moun nou wè yo dèfwa, se pa tout moun ki menm moun. Dèfwa gen sa k ap plenyen tou, y ap plenyen paske yo wè Ayisyen ap pase mizè. Menm Dominiken dèfwa y ap plenyen. E yo menm tou yo pale, di yo te gen yon pwoblèm, se Ayisyen ki te premye pote yo sekou nan pwoblèm yo te genyen an, ki te premye ede yo, Ayisyen ki te premye rive. Men, yo pa ta sipoze ap fè Ayisyen pase mizè. Dèfwa yo pran Ayisyen yo, yo bat yo. Yo kase tèt yo. Gon Ayisyen m t ap gade, yo kase pye l, yo kase de pye l. Men, dèfwa nou menm Ayisyen k ap viv Sendomeng, si nou ka chache mwayen pou nou tounen lakay nou, tounen lakay nou, pa pran imilyasyon sa yo nan men Dominiken. Imilyasyon sa yo pa bon. Nou ta sipoze retounen lakay nou. Menm lè lakay nou pa bon, men nou ta sipoze tounen lakay nou. Pou nou pa ta pran imilyasyon nan men Dominiken. Malgre nou tanmen ba yo yon leson, dèfwa gen Ayisyen parèy nou ki ti sousou tou, kote yo konn vin vann bagay lakay nou. Kounye a y ap plenyen bagay yo ap gate. Leson sa a yo jwenn nan li bon. Se yon bon leson. Kote tout bagay ap gate. E lè yo vin vann bagay sa yo, tout vye bagay, se Ayiti yo vin vann yo. Vye ze, se Ayiti. Vye salami, vye espageti, chou, tout bagay sa yo, se Ayiti yo vin vann yo. Avè Ayiti yo fè règ kòb yo. Men, malgre sa, y ap plenyen yo di w sa ba yo pwoblèm. Gen sa k ap plenyen di kite Ayisyen yo pa fè yo sa. Men m sipoze si se depòte n ap depòte moun nan, nou pa dwe kenbe moun nan pou n ap bat li, pou n ap kraze l ak kout baton. Men se depòtasyon n ye. Nou annik kenbe moun nan, voye l tounen lakay li. Dèfwa yo pran moun nan, yo kraze l ak kout baton, kase pye l, kase tèt li, tiye l. Non, se pa posib. Fòk nou reflechi. Fòk nou reflechi ak sa n ap fè a. Sa n ap fè a pa bon. Moun nan se yon moun menm jan avèk nou n ye tou. Nou pa sipoze ap bat li pou n ap maltrete l konsa. E fòk nou di yon mo nan sa. E nou menm Ayisyen tou, pran tèt nou. Si nou wè nou ka soti, se soti, mete kò nou deyò, tounen lakay nou. E pa jous, si yo, nou wè tou yo ta kenbe nou, pa fè rèd. Pa fè rèd epi jous se lakay nou y ap voye nou, yo voye nou lakay nou. Pase nou konnen lakay nou rele nou lakay nou. Nou pa sipoze pou n ap fè rèd epi lè nou fè rèd la, se maltrete y ap maltrete nou. Se la m rete nan videyo a, n ap tounen pou yon lòt fwa.